Piske yo t ap repwoche lame Dayiti yon ansanm de bagay. Ban m yon segond la, Abdias nan lari a, fò m jere lari a. Abdias, kote w ye, kòman sa ye? Radio Mega. Kounye a, Romanes Samedi, nou nan ri Monseigneur Guillou, men avan menm nou pale de ri sa a, kite nou di, se yon Pòtoprens ki leve an mal makak, se yon Pòtoprens ki leve san chalè. E maten an nou soti a Petyonvil pou n desann, se avèk anpil difikilte, Romanes, pou n rive anba lavil la. E nou pa tèlman ka bay twòp presizyon sou chak ri, paske chak kote w pase yo bloke. Chak kote w pase yo bloke. E nou konnen avèk nouvèl polisye sa yo ki viktim yè a, sa ki leve koulè polisye yo. E tou kèk sitwayen, ann di, pa sèlman kèk sitwayen, men ann di ki leve koulè anpil moun nan sosyete sivil la. Se sa ki fè ke chak kote w pase, si w pa jwenn kawotchou k ap boule, ou jwenn de machin ki kwaze nan lari a. Se sa reyalite a li menm li ye pou moman nou ap pale a la. Tout è Channmas la boulvèse. N ap gade nan lari a, se paran yo ki ap pran timoun, k ap kouri avèk yo. Deja sikilasyon li menm li koupe. E nou te kite nan zòn sa a, zòn è Channmas la, nou vire zòn Palè Nasyonal, pou n vire pa anba pase nan ri Lantèman, pou n tonbe nan ri Chalèwa, pou n gade kòman sa ye bò stad. Fò n di bò stad ki ta dwe gen anpil, anpil aktivite. Men pou moman n ap pale a la, se yon zòn ki pa genyen okenn aktivite komèsyal. Pou moman n ap pale a la, ou pale pou gwo manifestasyon n ap gade la, se dè liseyen yo ye. Se dè liseyen, e yo la, yo nan ri Monseyè Giyou, y ap pran direksyon bò stad. Pou moman nou ap pale a la, yo ap mache la, e n ap gen pou nou ale pi plis pami yo pou n gade poukisa yo nan lari a. Men akote de liseyen sa yo n ap gade la, e ki nan lari a, nou pa konnen èske se tout liseyen yo nèt ki regwoupe oubyen èske se tout se, e n ap gen pou n bay plis eksplikasyon toutalè. Men fòk nou di zòn bò stad la la, e nou ap gade se bagay machann yo, e yo kwaze nan lari a, gen bis yo tou, yo kwaze nan lari a, nou ta bezwen bis ki ap chaje pou pran direksyon swa ale zòn Klèsi, swa pou ale nan zòn Dèlma, pou ale Petyonvil, nan plizyè lòt direksyon. Sa yo, yo p ap fèt pou moman an. Kafou a li vrèman blanch, moun k ap gen pou pran direksyon Kafou Fèy, non, li pa posib pou moman n ap pale a la, piske tout machin yo menm, yo rantre. Men fò n di pandan gen mouvman sa a, tout kote nou pase la, sèl kote nou te twouve yon machin polis, se te lè ke nou te rive nan avni Kristòf. Se la nou te wè yon machin polis de Petyonvil a anba lavil la. Se sèlman la a nou te wè yon machin polis yon fason pou kapab sòti. Ebyen kòman lit sa ki ap fèt la la, polisye yo menm, yo enkli, se sa, e pou mwen nan pale a, wè si y ap tire la, e nan zòn fakilte medsin, ebyen, anpil liseyen. Donk, lè w di m se liseyen, èske liseyen yo nan lari pou reklame bagay pa yo oubyen sa pwoblèm nan ye? Alò, e nou alèji avèk jan e gen anpil boulvès nan lari a. Tout lekòl yo lage, men lise a li menm ki t ap fonksyone, yo menm tou la, yo lage. Mentenan, èske elèv yo yo pran lari a e paske yo pa fin jwenn joune de klas yo, oubyen èske se pou yo revandike, nou pa konnen. E Romanes, e lè nou gade pi wo toujou, sanble gen yon lòt lise ki rejwenn yo, e n ap fè tout efò posib pou n kapab rejwenn e ann di lè tèt de pon. Konsa, n a va konnen e kisa objektif la ye, poukisa yo pran lari a, poukisa yo ap, paske la n ap gade gen yon kouri, gen yon kouri, e la nou nan zòn fakilte de medsin nan, ok, la gen yon kouri, e y ap pran, e y ap pran direksyon e pas komen. Pou moman n ap pale a la, Romanes, e n ap eseye gade kisa reyalite a ye, pa devan te gen de barikad, n ap gade de moun ki, gen de moun ki fè kolaborasyon avèk yo, e pou kapab pèmèt yo pase, paske te gen kawotchou ki ap boule, lòt bagay sa yo. E yo fè chemen pou kapab e fasilite yo ale. Men la yo trè rapid, e yo trè trè rapid, Romanes, e nou oblije tou pran a pye, e n ap swiv yo, e yo mwen pran lantèn Romanes, e nan kèk minit n ap gen pou n refè kontak ansanm avèk ou, konsa pou n gade e pou n ka pataje plis enfòmasyon alò avèk oditwa Mega. Mèsi Abdias, pridans sèlman nan lari a, sitiyasyon ap evolye, sitiyasyon an veritableman depi petèt 2 semèn anndan Radyo Mega lan emisyon Booster a nou te eksplike moun yo, nou te eksplike leta a ke sitiyasyon sa a pral deteryore lan men yo jan l ye la. Jodi a, gon bagay ki klè pou nou konprann. Ni Ariel, ni HCT, yo pa gen konfyans popilasyon an, y ap pèdi kontwòl teritwa nasyonal la, e lapolis la li menm pa fot de mwayen pa ka fè fas a yon ansanm de bagay. Talè a m t ap di w ke la grann kesyon ke m ap poze m, poukisa nou rive nan sa? Poukisa pèmisivite nou, konplisite nou, silans nou fè ke an sòt lòske bidjè ransèyman lapolis la se premye minis, se minis jistis, se minis enteryè ki manje l, ke pa gon sèvis entèlijans ki aktif, ou oblije poze tèt ou kesyon, lan kisa w ye? Poukisa anndan sosyete n nan, pa janm gon gwoup sitwayen, ke l apateni a chanm de komès, ke l apateni a lòd dè medsen, ke l apateni ak òd dè kontab, ke l apateni a federasyon dè bawo ou ot eksetera, yo pa janm denonse madan Lalime ki t ap fè yon pakèt lòbèy lan peyi a? Gonayiv, bonjou.